Sa w gen la? Oh, kòman sa m gen la? Ou pa konnen byen depi lontan m renmen w? Ki l ap pale yon bagay maryaj, mwen m pa vle maryaj. Nou ka ansanm, oh oh. Sa gen. Antoulèka, m byen renmen ti kepi sa k nan tèt ou. Ah, talè, talè, oh oh. Antoulèka, n ap efase nimewo manzè wi. Antoulèka, se mwen k ap la, mwen k ap nan plas li a. On plan nou pase. Ou pa vle m ap pran l. Kòman plan nou pase a? Ou pa te deja konnen m renmen w? M renmen w plis pase l, bon li menm li pa renmen w. Johnny, Johnny cheri. Cheri ann al pale. Vini pale. Jan m t ap pale avèk ou la, te gen moun sou wout ou, epi ou kite m ap fè tout pale sa. Epa ou pa gen bon sans cheri. Ou pa wè se yon mwayen m t ap kreye m te fè l ale? Wi se vre. Bon, men l prezante w ba mwen menm. Sa ka rive cheri, ou konnen e plizyè moun ki pou pale avè m, se yon fi m ye, w ap toujou jwenn sa. Men non, ou ta di m ou gen moun k ap pale avèk ou. Non, m te toujou fò w ta konnen. Tout sa misye fè, li prezante, sa vle di ou nan bagay avèk li. Dja cheri, vini, vini nou pale, ann kite sa. Dayè m pa nan anyen avè l vre. Gade, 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 m pa pran sa nan men w ankò. E ke l ap koze avè m cheri, men m pa renmen l, se ou m renmen. Dakò, pa gen opsyon ye cheri. Li vle maryaj, mwen m pa vle maryaj, m renmen w. Antoulèka, prete m ti kepi sa m al fè yon ti vire. Oh, prete m ni pou m fè yon ti vire. E sa w gen la? Ban m di w, ban m di w, ban m di w. A vrè di. Mwen m pa konprann sa k ap pase w la. Kote m telefòn? Mennaj ou, li a ka nan men m? Kòman? Mennaj ou m ye, li pa ka nan men m? Ou gentan mennaj mwen? Wi. Epi tou, cheri, m pa renmen jan w ap pale avè m nan non. Dayè m poko mennaj avè w. Ou pa ka pale avè m di konsa, oke? M pa gen pwoblèm non, cheri. Men si w te nan plas mwen, èske w pa t ap pale konsa? Si ke ou ta, ou ap pale avèk mwen. M konprann ou, m konprann ou, ou pa ka pale avè m di konsa, m pa renmen. Si ke w ap pale avèk yon, w ap pale avèk mwen, e yon fi vin parèt, se konsa l prezante l, kijan w ap santi w, cheri? M ka santi m yon fason, men m p ap aji jan w ap aji a la. Non, cheri, mwen sèlman pale avèk ou. Dayè, vin chita pou n pale, dja. Ann kite sa, men m pa renmen lè w ap pale avè m di konsa, w ap fè m pè granm maten sa. Mwen tounen di w sa, m p ap pran sa yon dezyèm fwa. Dakò. Pa gen pwoblèm. Di m non. Ok, kounye a m vle pale avèk ou. M ap pran pòz ke m kwè w, epi n ap renmen. M pa nan ti jwèt, renmen menm kòman ti jwèt la. Bon mwen se dèyè sa m ye, kòman ti jwèt la. Antoulèka m byen renmen telefòn nan, prete mwen l m al fè yon vire. M ap pote l pou ou. Si w pa ka prete m kepi a, m ap prete telefòn nan. Ou sou pè zonbi byen moute. Dakò? Gade yon zen. M ale cheri. M ap prete kepi. Dakò, m dakò. Ok, dakò. Ok, ban m Ou aksepte? Antoulèka, ban m fè yon ti bo pou ou paske m vle. Kisa patnè sa ye pou ou? Li pa anyen pou mwen. Jis l ap koze avè m. Li tèlman, ti gason sa tèlman djèdjè. Ou wè m pa okipe l. Epi sa l di la? Li pa konn pale a moun. Wè li, lotrejou li rankontre m lotbò a. Ban m di w, lotrejou li rankontre m lotbò a. Li vin koze avè m, li di m konbyen grenn zigo ki nan lamè ble. Kanpe! Ou pa dakò? Sa w ap pran la? Ban m di yon ti koze. Ou sou serye? Sa grimas sa di la? Li pa konn pale a moun. E pa l di konsa l gen, li gen, li gen, li met 4 kabrit sou kanè, kabrit konn sou kanè. Pou ta wè se yon djèdjè li ye, mwen m pa okipe l cheri. Bon, jan m pa okipe l. Ou wè se ri m t ap ri depi talè a. Oh, l met 4 kabrit sou kanè, l met bèf, li met machin sou kanè. Bagay sa yo konn sou kanè? Bon, ou menm, bèl timoun tankou w, kote w jwenn makak sa k ap ba w pwoblèm nan? Lè w se jèn fi k ap grandi, fò w jwenn tout moun wi vin koze avè w. Ou sou serye? Kòman m fè pa sou serye? Ou vle avè m? Wi. Ou kwè nan sa w ap di a? Wi. Demontre m sa. Mwen se. Pa gen pwoblèm cheri. Men nou prale? Dakò. Sèlman, pou ba l vag wi. Ah cheri. M te deja m te gentan pa t renmen l wi. Jwe avè l. M pa mande sa ou pa mal non. E vre cheri. Jèn gason sa mesye, pastè moutre yo preche, yo pa, pastè moutre yo pale, yo pa konn pale. Ban m di w, kijan m te prezante devan w? Èske se nan menm bagay sa yo di w kijan lanmè, lanmè, kijan lanmè ye, kisa k fè lanmè sa ye? Sa yo renmen, Johnny! Ah! Mikey! Sa gen la frè pa m. Sa gen la frè pa m. M panse Mikey pa isit wi. E pa Kati? Wi. Kote ka menm wè w? Mèsi! Kati? A wè w motè a piti. Ah. Toujou anmèdan w menm. Bon, a pase kote gen angrè menm. Sa ou fè ak a? Sa gen, jan m wè nou la, nou genlè. Ebyen, sa se zanmi? Zanmi w? Ou pa menm moun lontan non, kou te konn bay lontan yo non. Ay, monchè, m konnen. E kretyen nou ye, se kretyen nou ye, ou konnen nou kretyen. Se kretyen wi. Ou konnen se enpòtan, wi, mesye. Enben, m pa kenbe non an, Kati, yon fason pou grandi. Pa okipe w menm. Li sanble a yon ti sè, wi, menn. Se sa l ap ye, wi, frè m. Se pa nou sa toujou anmède. Ou konn, ou rekonèt li? M rekonèt li lontan. Mezanmi, yon zanmi lontan tou. Ebyen, cheri, nou pa ka rete non, ann ale non. M fè yon vizyon pou sè Esperanza. M pa renmen l menm. Ki jan de vizyon li ye? Avan swa pou leve yè maten. M pa t ap dòmi. Ou te met nan bèl kou a? Wi, m te wè l, epi m nan kòman yo. Mwen anfòm, mwen anfòm. Bon, se yon plezi, reyèl plezi pou mwen avè w nan rankontre la menm. Ah, men ou konnen nou pa ka pa wè. Kòman w ye menm? M anfòm, bro. E fanmi an, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm. Epi bon, m di w, nou gen yon ti bagay pou nou jis fè, ou konnen. Nou ansanm pou nou kapab wè avni nou. Antan m kouche, men m t ap pale avèk yon moun epi m fin pale avèk moun nan. Kounye a la epi, antan m wè m wè se Esperanza ki ansent. Men li pa konn papa pitit la nan dòmi an. Chak moun li bay li, nan dòmi an m wè chak moun li bay li, yo pa pran l. Ban m di w, vant mwen ap vin bat oubyen? Kòman vin bat vant ou? Ou konnen m se yon epouvantaj? Se pa revelasyon non ou fè. Li ansent wi. Sa w di m la? Chon tande. An pot plezi. Ban m fon ti chita. Ban m di w, tankou Ou pa ta renmen gen yon timoun kounya? Bon, m ap di w kon, tout moun k ap viv sou latè ta renmen gen yon timoun. Men alè, atan. On reyalite, epi fòk ou prepare pou sa tou. Yeah. Men mwen prepare. Abi non, m pa di m prepare non, men depi m gen mennaj. Se kòmsi m prepare paske m panse ke yon moun ki pa prepare pa pral fè mennaj. Bon, reyèlman vre. Pa sousi. Epi apre sa ankò tou. M pa kwè. Kòm li gen. Se Esperanza ansent wi. E pa vre, Esperanza li poko marye. Konn li son jèn legliz la, li poko marye. Ou konn yo te site, yo t ap site non l anpil. Di avè chen, di avè chat. Wi, men paske m konnen moun toujou pale. Enben li ansent. Ansent li ansent sa, moun yo poko konnen pou kiyès. Ap Ou kwè, ou kwè demwazèl la ta tonbe nan yon bagay konsa vre? Bon m di w l ansent, ou pa kwè m? M pa kwè. Kòman fanmi w yo ye, yo anfòm? Bon, tout moun anfòm, malgre gen anpil ladan yo m prèske pa wè, men sa m wè yo, yo byen anfòm. Ok. Ou vin nan kòm ou te di m ou te bezwen m. Maten an m ap pale ansanm avèk sè a. Lè m gade m wè pete li pete kouri wi. Enben l ansent vre. L al vomi wi. Ou genlè konnen bagay jwèt, l ansent tout bon wi. M pa kwè bagay sa, m pa kwè non. E sa k pi mal la, pa gen moun ki konn papa pitit sa. Men m kwè fò li ta konnen, poutèt se li ki konn kibò li te kouche. Men m panse si legliz la li gen mennaj, fòk tout moun ta konnen. Kibò sa? Si l ta gen fiyanse, ou poko konn sè Esperanza sa. M pa t konn di w lè mwen a sè Léonie li t ap pale w de li a, m pa t konn di w sa. M pa t kwè se verite. An ben kounye a w pral kwè. M pa t konn di w li avè chen, avè chat. Tout moun ap site non l avèk plizyè jèn gason, m pa t konn di w sa. Waw. Fòk nou ta wè avè l. M pa ka konnen si se pou Kòman menm nan yo te rele mennaj li a? Mwen m pa t konnen li te gen mennaj. Sa w ap di konsa o? E pa devan lè li te vin parèt devan nou ak mennaj li a li te prezante nou an? M pa t la. An genlè e mwen sè m rele. M pa t la. M pa t konnen li te gen mennaj. Plizyè, plizyè mennaj. Plizyè mennaj. Li pa, mezanmi. Li pa konn pou kiyès dirèk. Bon, depi avan yè w ap plede ekri m, ou gon pawòl pou di m, ou gon pawòl pou di m. Jodi a m ta renmen tande sa w gen pou di m nan. Ah, sa m t ap di w la, li pa yon bagay ki mal non. Sèlman m ap di w li. M ta renmen tande. Se yon reyalite li ye osi ankò. Men m te tande l t ap nonmen non l avèk gitaris lan. Ah, enben, si se pa pou gitaris la, ou konn se pou yon lòt. Si l ansent konnen pou li menm. Men se katye a m p ap rete. Ay bagay la ban m pwoblèm anpil. Pitit, m ta rete la men m p ap rete. Ou tou al lakay ou a tou? Anhan, n ale. Mwen m al fè yon ti priye lakay la. Dakò. Waw mesye kèt gad sak pase tifi a yon tifi m vrèman renmen m pat panse sa pou li non bon m konnen Bondye ka fè tout bagay m panse lavi l ka chanje si pran echèk sa ka chanje kanmenm. Ou konnen m ansent?